Bonjou, bonswa, sa depan de kilè w pral gen chans pou gade videyo sa. Jodi a avèk anpil kontantman nou tounen ankò avèk yon nouvèl videyo. Mwen espere ke w pral renmen videyo sa. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, m ap di w sou Enfòme pou Fòme, yon chanèl ki la pou pote bon jan sijè, bon jan konsèy ki kapab ede w grandi nan sosyete a. Mwen menm k ap pale la, mwen se Maestro Leroy. Se toujou kontantman, lajwa, lagete a chak fwa m gen chans fè yon videyo, pataje sa m konnen ansanm avè w. E sèl fason w ka fè kè m kontan, se lè ou abòne. Silvouplè fè sa, si w poko abòne, abòne epi pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, pou yo kapab abòne. Jodi a, nou pral pataje ansanm 10 choses à éviter pour garder ses amis. 10 choses à éviter pour garder ses amis. Kisa yon amitye ye? Hein? Nan yon kòmantè m ta renmen tande pou ta di m kisa ou panse de amitye. Lamitye se afeksyon resipwòk. Se atachman mityèl antre de moun. Ok, antre de moun. E de moun sa yo, yo gen yon santiman ki lye yo, ki trè fò, ki se lanmou, ki se renmen. Mentnan, si tout fwa amitye se lanmou ki lye de moun ansanm, se atachman pwofon mityèl, ok, ebyen li kounye la li ta enpòtan pou nou konnen 10 bagay pou pi piti nou dwe evite pou nou jere yon zanmi. M pa konnen kòman w konpòte w avèk zanmi w. M pa konnen kòman zanmi w lan trete w. Men li enpòtan pou konnen 10 bagay sa yo, ok, pou w kapab viv avèk yon zanmi, an amitye. Paske viv an zanmi, an amitye, sa vle di kèlke choz. Enpòtans zanmi an, nou ri ansanm, nou kriye ansanm, youn konsole lòt, nou pataje pwoblèm nou, nou pataje doulè nou, e nou pataje pwojè nou ansanm. E daprè yon etid amerikèn, yo dekouvri ke zanmi, amitye, se tankou yon remèd ki bon pou maladi, tankou li bon, pa egzanp, si w strese, si w gen yon zanmi, n ap pataje ide, mwen garanti w ke ou ka vin nòmal, ou ka vin trankil, si w strese. Si w gen pwoblèm, gen de moman w pase avèk yon zanmi, mwen garanti w ke pwoblèm nan ka disparèt. Mentnan, ann antre dirèkteman 10 choses à éviter pour garder ses amis. Ann antre dirèk nan sa ki enpòtan. Ne pas être sincère, fran, onèt. Si w gen yon zanmi, mwen garanti w, si w pa sensè ansanm avè l, si w pa fran ansanm avè l, si w pa onèt, mwen garanti w ke amitye sa a, li p ap mache. Amitye sa a, li pa solid. Amitye sa a, li pa fonde. Paske, imedyatman ke w pa fran, ou pa onèt avèk zanmi w, mwen garanti w ke w p ap ba l dè enfòmasyon, ou p ap pataje sa w konnen ansanm avè l, yo. Se tankou de moun ki jis kwaze nan wout, donk ou vin wè kòmsi de moun sa yo, yo vin trè ego. Ok? Imedyatman ke w pa onèt, ou pa fran avèk zanmi w lan, w ap vin malonèt, ok? W ap vin malonèt, ou p ap vle pataje anyen ansanm avè l. Vwala, nan amitye, se sa, se ne pas être sincère, fran, onèt. Evite, evite. Dezyèm bagay, ne pas être disponible. Ou konn wè de moun byen, yo zanmi, epi ou gade pou wè, gen youn ladan l ki pa janm disponib. Li pa janm disponib. Mwen pa konnen, m pa konnen èske ou viktim de sa. Gen de moun ou ekri l sou, ou ekri l, yon zanmi, Ou ekri l, li pa janm li mesaj la, epi se gade w, gade w tande, li nan tout aktivite l, li nan tout aktivite l, yow, epi li menm li jis di w li pa gen tan, pa janm disponib. Donk, imedyatman ke w wè w gen yon zanmi, ou wè chak kou se li pa disponib, li pa disponib, mwen garanti w ke nou pa zanmi ankò. Nou ka jis byen, nou ka jis pale, men n pa zanmi. Ok, ne pas être disponible. Se dezyèm bagay pou evite. Lè w gen zanmi ou sipoze disponib pou nou pataje ide, pou nou pale, pataje pwoblèm nou, pataje sa nou genyen. Yo, an pèspektiv. Ne pas être indulgent, compréhensif. De moun ki gen dwa zanmi, Yo, pa gen anyen w di pou moun nan konprann. Tout sa w di nèt li pa konprann. Tout sa w di nèt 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 li pa konprann. Poutan se pa vre se kè l ki pa ouvri pou l konprann ou, ki pa mete l nan pozisyon pou l konprann. Bagay sa fò w evite l. Paske lè w gen lè w gen yon zanmi, fò w mete w nan dispozisyon, fò w disponib pou w tande l, pataje ide ansanm avè l, lè l bezwen w, pou jwenn ou. E ou menm tou fò w mete w nan kondisyon pou konprann li. Ou pa ka gen yon zanmi epi w tout sa w di nèt li pa ka konprann. Yo, li vin, li vin gon kè ki fèmen sou ou. Yo, imedyatman ou gon zanmi ou wè konsa l ye, mwen garanti w li pa zanmi w ankò. E ou menm tou si w santi w konsa, ke w gon zanmi tout sa l di w pa konprann, ou pa konprann li, ou pa gen sansi, ou pa gon sansibilite ditou pou moun sa, yo, evite sans sa lakay ou. S on moun, a chak fwa ou ta rele l pa egzanp ou ta gen pwoblèm, ou rele l, yo, l ap rive trè an reta. E si l ta bò kote w tou, l ap di w l strese, a, li gen pwoblèm, li gen pwoblèm, li pa santi l byen. Sela vle di l pa janm prè ditou ditou pou l kolabore ansanm avè w. Si toutfwa w konsa, evite jan de bagay sa yo, ou menm si w gen yon zanmi konsa, pridan avèk moun sa. E katriyèm bagay la, ne pas aider, rendre service. Gen de zanmi w genyen, ou mèt ta fè tout bagay ki te egziste, tout travay ki te egziste, li menm li la, li p ap ba w kout men ladan l. Okontrè, lè l vini, li gen dwa ba w, l ap ba w pawòl, l ap dekouraje w nan sa w ap fè a. Yo, tout sa w ap fè nèt li ba w pwoblèm, men li menm li la, li p ap ede w fè anyen ditou, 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 ditou. Li te ka ede w leve sa, nou te ka fini pi rapid, okontrè l ap dekouraje w nan sa w ap fè a. Ok, ne pas aider, rendre service, ne pas rendre service. Ok, imedyatman ke ou wè ou gon zanmi se konsa li wè tout sa w ap fè li pa janm prè pou l ede w, oubyen se dekouraje l ap dekouraje w, se yon zanmi a evite, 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 evite. Ou menm tou si w santi w gon santiman lakay ou konsa, ou santi w pa janm prè pou ede yon zanmi w, yow, kòmanse poze tèt ou kesyon, ou sipoze chanje. Paske zanmi se yon bon bagay. Si tout moun te zanmi, mwen garanti w sosyete a t ap mache pi byen. T ap gen mwens ènmi. Men se paske nou pa zanmi anpil defwa, nou pa pataje santiman nou, nou pataje, nou pa pataje sa nou genyen ansanm. Donk nou vin ènmi, nou vin ego. Enben peyi a, sosyete a vin baze sou ipokrizi, sou lahèn. Ne pas s'excuser. Yow. Ou pa ka gen yon zanmi kote ke nou chak gen fot nou, nou chak gen feblès nou, ou pa janm ka ekskize. Ou deranje l, ou frase l, ou fè l mal, yow, ou pa gen kouraj pou bese, pou imilye w, yow, pou l mande l eskiz. Se de moun ki kwaze ansanm, epi pafwa w konn wè gen youn ki byen trankil, lòt la byen wo. M garanti w si w konsa, amitye a pa ka mache. Li enpòtan, a chak fwa ke w fè yon bagay, ou santi ke li pa bon, ou santi ke l deranje l, rapid vit mete w nan plas li, si se ou, epi si w santi sa deranje, ou sipoze mande l eskiz. Mande l eskiz, sa p ap desann nan valè w. Sa p ap rann ou vin pi piti. Okontrè, sa ap bay amitye a plis jarè. Mande eskiz, se trè enpòtan. Ne pas respecter l'autre. Ah, sa se yon gwo pwen li ye. Jounen jodi a, se sa ki, se youn nan gwo pwen ke anpil moun ta dwe pale. Nou gade, anpil moun zanmi, anpil moun byen, men pa gen respè. Pa gen respè, yo pale jan yo vle, youn trete lòt jan yo vle, youn fè lòt sa yo vle. Yow, nan amitye pa dwe gen tout sa yo. Sipoze genyen yon respè mityèl. Youn respekte lòt. E se sa k ap bay amitye a fòs pou grandi. Se sa k ap bay amitye a kòmsi jarè. Ou pa ka pa respekte yon zanmi w. Ok? Fò w respekte zanmi w. Respekte l. Fò w tande lè l ap pale ansanm avè w. Fò w tande lè l ba w konsèy. Lè l gen yon opinyon, fò w dakò. Fò w tande opinyon an. Fò w pataje ide w sou opinyon l lan. Fò w respekte l. Fò youn respekte lòt. Ne pas pardonner. Bon, sa a pa gen sa. Sa a, sa prèske pa gen sa ankò. Padone. Padone. E menm si w wè yon moun ta fè yon bagay, li admèt ke sa l fè a pa bon, se pa fasil non, y ap padone l. Se pa fasil non. Padone, se pa yon bagay ki fasil non, papa. Men, c'est une chose à éviter. À éviter, à éviter. Kèlkeswa moun ou ye a, fò w prè pou padone. Prè pou padone. Tout moun konn fè erè. Tout moun gen feblès yo. Ou gen dwa pale la, sòt, san teni kont ou di yon bagay ki deranje yon moun, san teni kont, ou deranje zanmi an. Epi li mande w eskiz. Ou menm fò w gen kouraj pou padone l. A men, si toutfwa lòm imen, lòm an jeneral, nou la pou n fè fot, pou n fè erè, a men, se menm nou menm tou fò nou prè tou pou n padone lè moun nan fè erè. Être toujours sur son dos. Yow, sa, sa yo enpòtan. Se yon pakèt pwen enpòtan n ap pale la. Ou konn wè gen de moun de fas yo zanmi. Men w wè imedyatman ke youn vire l ale, yow, lòt la pran l, se kòmsi se sou do l li pral fè rès tan nèt, pale l mal. Kot sa l mete sou li la? Kòman l abiye la? Kòman l fè cheve l la? Yow, sa, fò w evite l lakay ou zanmi m. Li pa fè sans. Li pa fè sans pou ke lè w devan moun nan kòmsi w se zanmi l, imedyatman ke l vire, ou prè pou pale tout sa ki mal sou li. Tout sa ki pa bon ou prè pou pale l sou li. Li pa bon konsa. Ou toujou sou do l. Ou toujou ap pale l mal. Toujou ap dekale do l. Taye zèb anba pye l. Non. C'est une chose à éviter. À éviter, à éviter. Ou pa dwe sou do zanmi w lan toutan. E ou menm zanmi, tout kole w kole avèk yon moun, depi w santi ke l anvi, ou santi se yon moun konsa l ye, l toujou sou do w, ba l yon ti espas, ba l yon ti tan pou w etidye moun sa. Pou w etidye l, pou w wè ki reyaksyon l. Ok? Pou w wè ki reyaksyon l. E imedyatman w ta santi ke se yon moun ki toujou ap kale do, ki toujou ap pale sou ou, yow, kouri, kouri kite moun sa. Li pa ka fè zanmi. Paske nan amitye a, sa se yon bagay ou dwe rejte, sa se yon bagay ou dwe evite. Ou pa dwe sou do zanmi w lan toutan ap pale l mal. Lè l devan w, li se ti chouchou, li se eponj, ok, li se yon bon bagay, se yon ti cheri, se yon ti amou, ok, se yon ti boubout. Men kou l vire l ale, yow, li te gentan tout vye bagay. Sa misye panse l te ye la, se si, se lòt bò. Yow, chanje, chanje stil sa. Chanje stil sa. Dire plutôt qu'agir. Yow, sa se yon bagay ankò pou nou chanje. Ou pa ka nan yon amitye, ou sèlman la pou di, ou pa janm prè pou aji. E di w la ou la pou di. Ou pa janm prè pou aji ditou, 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 ditou. Ou sèlman la pou pale. Pale ase. Tout pwojè nou ta gen ansanm ou la, pale ase. Pale mete la. Men mo a. Pale mete la. Ou pa prè pou fè anyen ditou, ditou. Bagay sa yo fò evite yo. Evite, depoze de kote. Donk pou jere amitye w genyen avèk yon moun. E m ap di nou tou, gen byen avèk yon moun, gen zanmi avèk yon moun. Fè pridans. Èt otoritè, se dizyèm pwen an, se dizyèm bagay la nou dwe evite. Si w gen yon zanmi, se yon zanmi li, ou pa chèf li. Ou konn wè moun nan, li tèlman pran pòz chèf li sou zanmi an, se li k pou di zanmi an men sa pou l fè, men kilè pou l fè sa, men ak ki moun pou l fè sa, se ou k pou di l tout bagay. Ou pa ba l posibilite pou l negosye, ou pa ba l posibilite pou l bay opinyon pa l sou sa w di a. Imedyatman ke w fin di sa, se fini. Yo! À éviter, à éviter. Être autoritaire, c'est une chose à éviter. À éviter. C'est une chose à éviter. Prudent, prudent, mes chers amis. Se te 10 choses à éviter pou gade ses amis. Mwen espere ke videyo sa te fè w plezi. Kite yon kòmantè pou nou. Kite yon kòmantè pou nou pou di nou kisa w panse. Èske w te renmen videyo a ou non? N ap mande w pataje videyo a pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka konnen kisa yo dwe fè nan amitye e kisa yo pa dwe fè.